Bondye konnen m, Satan konnen m, mwen konn tèt mwen. Bondye konnen m, Satan konnen m, mwen konn tèt mwen. Frè m, sè m, sèvant, sèvitè, nou salye w. Ke lapè Bondye bay la rete ansanm avèk ou. Ke gras Bondye jayi sou lavi w. Ou menm ki pral gade videyo sa. Yon lòt fwa ankò nou salye w. Ou menm ki ta antre sou chanèl la pou la premyè fwa, non nou se Ravix Milien. Men, tout moun rele nou Maestro Ravix. Paske nou chante. Nou fè mizik evanjelik. Sa vle di nou se yon moun k ap travay nan chan Jezi Kris la. Paske travay la se pou Jezi Kris li ye paske se li menm ki te bati legliz la. Nou vini pou n fè yon ti pale sou yon dosye, sou 3 pawòl nou wè lepli souvan kretyen yo pale anpil. Kisa l ye? Se Bondye konnen m, Satan konnen m, mwen konn tèt mwen. Mwen menm, selon Labib, kisa m ka di, Satan pa konn kenn moun. Satan ka wè yon zak malonèt yon kretyen fè. Satan ka wè yon peche yon kretyen fè. Satan ka wè lè w bay manti. Satan ka wè lè w fè adiltè. Satan ka wè lè w nan fònikasyon. Men Satan pa konnen w. Tout sa ke w fè a lèy ni, Satan wè l, men l pa konnen w. Nou gen yon sèl moun ki konnen nou, ki se Bondye. Bondye konnen nou. Paske li konnen nou dan le prezan, li konnen nou dan le fiti. Menm ou menm, ou konn tèt ou sèlman dan le prezan. Paske aprè inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, ou pa konnen kisa w ka fè. Ou gen dwa komèt yon akt ki negatif, konsa tou ou gen dwa komèt yon akt ki pozitif. Aprè 2 jou, 3 jou, 2 mwa, 3 mwa, aprè 2 zan, ou gen dwa komèt yon akt ki pozitif e konsa tou gen dwa negatif. Sa vle di, kisa m ka di? Nan 3 pawòl sa yo, Bondye konnen m, Satan konnen m, mwen konn tèt mwen an, se yon sèl ki bon. Se yon sèl ki bon. Se yon sèl ki byen entèprete. Se Bondye konnen m. Satan pa konnen m. Si m fè yon bagay a lèy ni, Satan wè l, men Satan pa konnen m. Mwen menm, mwen konn tèt mwen sèlman pandan m ap pale avè w la la. Men talè konsa m pa konn kisa m ka fè. Paske m se lòm, m se 100% lòm nan la nan moman an. Talè konsa m pa konnen kisa m ka fè. Sa vle di, konsèy pa m pou kretyen yo, kretyèn yo, e nou mèt pase kwa sou Satan konnen w nan. E menm ou menm, pandan w ap di ou konn tèt ou a, mete prezan devan l. Bondye konnen m, mwen konn tèt mwen dan le prezan. Dan le prezan kote m ap pale a. N ap pran egzanp ki trè klè ansanm avèk ou. Nou p ap fè videyo a twò long. N ap pran egzanp ki twò klè ansanm avèk ou. Trè, trè, trè klè. Bondye rele Moyiz, li di Moyiz, pran frè ou Arawon, pran pèp la, pran baton an, epi ale devan woche a, pale ak woche a pou woche a bay dlo. Moyiz rive, l ap fè kòlè, nan fè kòlè, fè kòlè, Moyiz frape woche a. Bondye di, gade, poutèt derespektan sa w fè a, gade, m ap moutre w Kanaran, m ap moutre w tout tè yo, m ap moutre w tout pòsyon tè yo, men ou p ap antre, poutèt derespektan w fè a. Moyiz pa antre Kanaran. Moyiz mouri nan peyi Mowab. Si w li nan liv Nonb chapitre 20, epi a kontinye w ap wè sa m ap di a. Nonb 20, ou ka kòmanse li nan vèsè 7 la. Oke? Nonb chapitre 20, le vèsè 7. Kòmanse la epi w ap wè sa m ap di a, ale de swit an swit. Ebyen, Moyiz mouri a Mowab. Ebyen, pandan Moyiz mouri a Mowab, ebyen, ledyab vini reklame kò Moyiz. Ledyab, Satan ledyab reklame kò Moyiz. Ebyen, kisa Bondye di? Ou pa t konnen, zanmi m, lè ke Moyiz te rekonsilye ansanm avè m. Ou pa t konnen lè ke Moyiz te mande m padon poutèt woche a l te frape a. Ebyen, frè m ak sè m, se yon bagay ki klè, Satan pa konnen w. Men tout sa w ap fè dan a lèy ni, Satan wè l. Sa vle di, ti konsèy sa a, m panse l ap bon pou ou, m panse l ap bon pou si w pataje videyo a pou yon lòt moun wè l, m panse l ap bon pou tout moun nèt. Kèlkeswa moun ki te konn abitye di, Bondye konnen m, Satan konnen m, mwen konn tèt mwen, fè kwa sou Satan. Satan pa konnen w kretyen. Satan pa konnen w kretyèn. Satan wè sa nou fè a lèy ni, men Satan pa konnen nou. Tout sa nou fè a lèy ni, li wè l. Men l pa konnen sa k ap pase anndan nou. Se sa k fè, a chak fwa ou antre nan chanm ou, ou priye san bat bouch ou, se priyè ki pi dous pou w fè avèk Bondye. Se priyè ki pi dous. Satan pa konn sa w ap di. Paske Satan ka wè tout sa w fè a lèy ni. Si pa egzanp w ap priye, Notre Père, nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou, pou tout sa w kontinye fè pou nou. w ap priye a wot vwa, Satan tande tout sa w ap di a. Men, imedyatman, ou mete ajenou, ou priye nan kè w, san bat bouch, Satan pa konn anyen nan sa w ap di a. Moun ki konn sa w ap di a, li rele Letènèl dèzame. Ebyen, afè Satan konnen w nan, fè kwa w sou li. Ou renmen videyo a? Epi sa w fè toujou pa pataje l? Pataje l pou lòt moun konnen. Pataje l pou lòt kretyen wè, pou lòt kretyèn wè. Satan pa konnen w. Tout sa nou fè, tout zak malonèt, tout peche nou fè a lè ni, Satan wè l. Si nou fè adiltè, Satan wè l. Si nou poko marye n ap bo, Satan wè l. Si nou nan fònikasyon, Satan wè l. Si n ap bay manti, Satan wè l. Men tout sa k pase anndan m, Satan pa konnen l. Satan gon sèl bagay li wè nan ou, kretyen. Lè w peche, a lèy ni, li wè l. Men tout sa w ki w ap fè avèk Bdye, tout sa ki k ap pase anndan w, li pa ka konnen. Rete ak lapè, epi tchaw!